Salitasyon tout moun, jodi a nou pote anpil aktyalite pou ou sou spò ayisyen. N ap di w se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, nou pale de foutbòl lokal, ekspatriye nou yo. Nan aktyalite a, nou gen Delépine ki demisyone de pòs seleksyonè li nan ekip feminin nan ke yo te sot patisipe nan koup du mond an Ostrali 2023. Nou genyen ekip U15 nan ki kalifye pou dezyèm tou Concacaf Championship lan, e nou genyen Rosedor Borgula e Megan Saint-Cyr ki jwenn 2 nouvo kontra. Se tout aktyalite sa yo avèk anpil lòt ankò n ap gen pou n devlope nan emisyon sa pou ou. Oswa SIVS Foot, ret fokis. Nicolas Delépine, aprè eliminasyon Ayiti nan faz de poul koup du mond 2023 ki t ap fèt an Ostrali, pa rive kontinye avèk ekip nasyonal la, swit a anpil kritik li te jwenn de jij yo e fanatik ayisyen yo. Byen ke nouvèl sa a fè anpil fanatik Ayiti kontan, men yo te trè etone lè yo tande federasyon an te vle kontinye avèk Delépine, se kotch lan li menm ki deside fon kraze kite sa. Kounya li rete pou nou konnen kiyès ki pral ranplase kotch Delépine Lè nou konnen pwochèn konpetisyon ekip feminin nan pral jwe se 20 septanb nan Lig dè Nasyon yo. Ekip U15 lan jwenn kalifikasyon l aprè li jwe 2 match nan tounwa Concacaf Championship, kote yo te genyen Kiba 3 a 1 e dezyèm match yo, yo te genyen Qatar 1 a 0 malgre anpil difikilte te gen lapli ki t ap tonbe sou tèren sa. Peti Grenadye yo te montre anpil kouraj e detèminasyon avan yo te genyen match sa. Pwochen match yo se fas a ekip Etazini an kote yo pral goumen pou premye plas, Etazini ki avèk 6 plis 11, epi Peti Grenadye yo ki avèk 6 plis 3. Match sa ap jwe nan stad Panameriko nan lakou Repiblik Dominikèn le 8 out a 8 è PM. Kesyon transfè ekspatriye, Megan Saint-Cyr ki rejwenn klèb Alabama University, Grenadyè de 20 tan ki te Kanada pou l al jwenn Etazini kote li pral gen posiblite pou l marye spò avèk etid. Toujou kesyon transfè, Roseau Borgula ki siyen yon kontra avèk Havre AC nan premye divizyon nan peyi Lafrans. Grenadyè de 30 an an siyen kontra sa pou 2 zan. E l ap pote nimewo 9 nan ekip sa. Se te aktyalite sou spò ayisyen nou te pote pou ou. Si w renmen jan de videyo sa yo, pa bliye like e si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, pa bliye abone avèk paj la pou pa rate pyès videyo nou yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo.